Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou vini ankò ansanm avèk yon lòt ti tèt videyo pou ou menm, welcome back! Guys, nou gentan wè kisa ki pa anba videyo a, jodi a nou vini ansanm avèk kèlke konsèy pou ou menm, nou gentan wè tout bagay anba videyo a, ok? N ap di yon gran mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la E yon gran mèsi a ou menm ki fèk abòne ansanm avèk chanèl la, welcome nan famiy Modès. So guys, pa bliye pataje videyo a, pa bliye pataje chanèl la, e pa bliye kite yon like, pa bliye kòmante pou mwen menm silvouplè. Ok guys, so nou pral antre dirèkteman nan intro a, epi aprè nap tounen pou nou antre dirèkteman nan kesyon an. So, avan mwen di sa, yeah guys, tankou kesyon, li pa plis tankou kesyon, se tankou m kapab di, men kòman nou pral pati li, like, se 5 erè pou pa fè si w bezwen relasyon w rete djanm. 5 erè. N ap sonje ke mwen te fè mwen te fè yon videyo konsa ansanm avèk mari m, but mwen vini ansanm avèk kèk lòt bagay pou ou menm, so, ki like vrèman plis e plis enpòtan toujou, epi pou nou like pou tankou ou kapab ajoute sou sa ki te pase deja, petèt gen dwa gen moun ki potko vini monte sou chanèl la tou sa, so nou vini ansanm avèk kèk lòt bagay pou ou menm toujou ok, so rete la nou pral antre nan intro a nap tounen ankò ok. Ok mes amours, nou pral antre dirèkteman. 5 erè pou pa fè si w bezwen relasyon w rete djanm. Ok, premye bagay la, pa di moun ou avè l la nenpòt bagay, paske gen de bagay ou di moun nan, si moun nan like li t ap viv ansanm avè w byen, ou pral fè l chanje konpòtman, epi l ap vin vrèman difisil pou l tounen moun li te ye a. Yeah. So guys, gen de nan relasyon ke ou ap viv, like w ap viv ansanm avèk moun nan, ou wè moun nan li toujou alèz ansanm avè w, li toujou fè tout bagay, tout sa ou mande l, li toujou fè l pou ou menm. Egzanp, si pa egzanp l ap sòti, epi pandan l ap sòti, epi li di ou ta di l konsa, baby, m ta renmen pou pa ta ale, ou pale avè l like yon fason pou l kapab konprann. So li toujou fè fason li soumèt ansanm avè w. So, mwen te kwè like li tankou ni pou fi, ni pou gason. Ok? Li pa pou sèl, sa m ap di la li pa pou sèl gason sèlman. So li pou nou tou de a paske se yon relasyon, se de moun ki fè yon relasyon, se pa yon sèl moun ki fè yon relasyon. So, yeah. Sa vle di guys, gen de fason lè w wè ke madanm ou oubyen mari w li vle viv ansanm avèk ou, se pa try pou chanje moun sa. Jan w wè ke ou wè l ap viv ansanm avè w la, se try ou tolere l pou l rete menm jan ke li ye a, pa di l nenpòt bagay pou pa fè l chanje. E gen de moun tou, tankou ou wè gason an oubyen fi a, selon jan moun nan ap viv la, ou wè tankou li mete l nan yon sans tankou li egare oubyen li mete l tankou li poze, but e pa konsa li ye, e pa egare l egare ni li pa bagay. Li just li poze, li vle pou relasyon l rete djanm. Men ou menm oubyen gason an, pa fè fason pou wè paske moun nan li viv konsa, pa panse ke se egare l egare, pa di l de bagay ki pa sa pou pa fè moun sa chanje. So li pou ni ou menm fi, ni ou menm gason. Dezyèm bagay la, menm lè fanmi moun sa ta anvi antre nan relasyon seksyèl avè w, pa dakò, pa eseye fè sa ansanm avèk lòt moun. So, li still toujou ni pou fi, ni pou gason. Ou gen dwa tankou, m te kapab di like mwen fi, epi li te gen dwa tankou on fanmi kot mari m, epi ki pou ta gade gen kèk bagay ki ta vini pou ta pase. Non, gen kèk bagay pa kite yo pase w. Si yo pase w, ou gentan konnen kisa k pral genyen demen si Dye ve. Li ni ou menm fi, ni ou menm gason. Gen kèk bagay ou pa sipoze antre ladan. Sa, m panse ke, m konnen ke sa rive deja. Like, de fanmi deja ap viv, epi pou tande oswa fi a, oswa l nan relasyon ansanm avèk fanmi gason an ankò, or fi a gen dwa nan, or gason an gen dwa nan relasyon ansanm avèk fanmi fi a. So, sa vle di ke bagay sa yo fò n vrèman evite yo pou yo pa rive. Paske depi w wè yo rive, sa w tande a, fwaye kraze. Twazyèm bagay la, pa janm tire kou sou moun sa, menm si l ta di w kèk bagay ki blese w. Ok? So, gen fi ki gen gwo kòlè, gen gason tou ki gen gwo kòlè. Menm ke mari w oubyen mennaj ou, li ta pale ansanm avè w, li ta di w yon bagay ki pa ta fè w byen, pa kouri fè gwo san epi pou w al kouri sou moun sa pou w al tire l kou. So, li p ap vrèman fè sans. Pito kite moun nan li pale epi avèk konsyans li aprè, l ap wè jan l te pale a ke li pa fè l byen. So, e pa tire kou a ki pral fè moun nan vrèman, vrèman chanje, or se pa kou a ki pral fè moun nan, pou tankou, kòman m te kapab di sa, se pa kou a ki pral fè moun nan, nou gentan wè sa m di a. So, sa vle di ke nan yon fason, youn o lòt pa tire kou sou lòt. Li pa vrèman fè sans. Pito nou, si gen yon bagay ki pase, nou try, nou jije sa ansanm, epi aprè, that's it, tout bagay prale mache byen. Ok? So, katriyèm bagay la, pa chita nan yon telefòn lè w fin fè sèks ak moun sa, karese l, ba l atansyon. Ok, gen de fwa, ou te gen dwa fini nan fè sèks ansanm avèk mari w or whatever, mari w, madanm, epi aprè, len gen dwa bay lòt do, epi aprè, nou ale nan telefòn. Li pi bon, telefòn yo se mete yo a on kote, epi sa nou fè, nou ap bay lòt atansyon, len ap karese lòt, tou sa, n ap fè ti pale, tou sa, nan zòrèy lòt, tou sa. So, sa vle di ke relasyon sa, l ap vrèman rete pi sere, l ap vrèman rete pi djanm. Ok? Pa kite anyen pase nan mitan, epi pou pa gen yon defèt. Ok, dènye a, ki se senkyèm nan, pa janm kanpe devan mari w oubyen pa janm kanpe devan madanm ou pou di l ou pa bezwen l ankò. Mezanmi, sa se yon bagay ki vrèman ap fè aktyalite kounye a la. Se yon bagay ki vrèman, vrèman ap fè aktyalite kounye a la pou tande ke moun nan li vrèman bezwen moun li. Gason kòm fi. Fi a bezwen mari l byen pwòp, ni mari a li bezwen madanm ni byen pwòp. On ti senp diskisyon, li gentan di, m pa bezwen w. Non. Li pa make sense konsa. Lè ou gen yon ti kont, nou jere ti kont nou. Nou antre nan chanm nou, nou jere sa pou nou jere. L ap pi bon lè w wè nou jere relasyon nou konsa, paske pou w ap kanpe nan vizaj moun nan pou w ap di m pa bezwen w ankò. So, ou menm ki fi pou w ap kanpe nan vizaj mari w pou w ap di m pa bezwen w ankò. Lè w fin di sa, e ou bezwen moun nan byen pwòp. Pou wè gen de sitiyasyon ke ou t ap viv, moun sa lè w wè l vin ansanm avè w, kounye a ou vin wè jan bagay yo te ye pou ou, yo vin arive chanje. So, li pou fi, li pou gason. Epi pou gade pou wè demen si Dye ve, ou pral just rete pou di moun sa, m pa bezwen w ankò. Non. Li pa bon. Mezanmi, se pou n fè fason tankou lè w wè n ap pale, pou n kapab jere langaj la. Paske lè w wè ou pa jere langaj ou, anpil de fwa, fwaye kraze. So, se pou nou fè yon fason pou nou kapab kenbe relasyon nou pi djanm. So guys, se ansanm avèk tout 5 pwen sa a ke m te vini pou nou menm jodi a, 5 erè pou pa fè si w bezwen relasyon w rete djanm. So guys, n ap mande w ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye pataje l. Petèt gen yon moun ki kapab bezwen ansanm, ansanm, petèt gen yon moun ki kapab bezwen kèk grenn mo ki soti nan sa yo ke mwen pote vini la. So, li kapab ede l. Menm jan l ede w la, li kapab ede l tou. Ok? Pa bliye pataje l, pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon tonton w, pataje l avèk tout zanmi w. Ok? E ou menm ki toujou ap gade m, ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, sa w ap tann? M ap tann ou vini abòne ansanm avèk chanèl la, ou p ap regrèt. E moun ki la yo, yo pa regrèt. Mande yo, yo pa regrèt. Yon gran mèsi, yon gran mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. So guys, n ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Bye!